Jodi a se ankò yon lòt emisyon de Sincèrement Vôtre, nou rann nou kont ke nou rekòmanse Sincèrement Vôtre, efektivman. Alò, sou plato avèk mwen, mwen gen de pèsonaj enteresan. Enterè ke m pote yo a, nou pral dekouvri l avè m. Bon, il est vrai ke gen youn ladan yo a, m kòmanse gen des doutes sérieux sou stabilite mantal li. Sa vle di ke m sot menm mande yon kamizòl pou m wè si m ta pa oblije mare li avan n ale, kòm mwen temwen de elikibrasyon l yo. Men, sa ki ankò pi frapan, se ke de, non, lòt moun nan ladann tou a, se si nou wè yo. M pa vle ke si yo pale byen jodi a, nou panse ke tèt yo dwèt. Men se pa sa le sujet du jour. On y reviendra. Parce que c'est important. Alò, se de moun ki chita ak leve, ki pran yon ide ki pa t dwe mache ane sa ditou, nan konjonkti aktyèl lan, dotan plis ke se yon bagay ki pa t oblije fèt, e ki deside ke y ap fè evenman sa a ane sa a kanmenm. Sa fè m mal ke m pral entwodui premye moun nan an dizan de li menm ke li konplètman zenzen. Sa di. M konnen w lontan pou m wè w fou epi m te temwen. Men ann pale de premye foli sa a ke w vle ateri a. Apre sa, n a fè fèmen w. Alò nou pral akeyi avè m, avèk anpil plezi, e prepare nou pou n ri anpil, Smoy Noisy. Bonswa, Smoy. Bonswa, Kaël. Bonswa, Fritz. E li akonpaye de yon lòt mesye petèt ke nou pa konn byen, ki se avoka, ki te edikatè, ki kounye a ap travay nan lopital, eksetera. A tit de kisa lopital la, souple? Jisteman, konseye jiridik e a tit de konseye jiridik. Responsab di pèsonèl. A di ke lè l di nou li a tit de konseye jiridik, responsab di pèsonèl, nou panse tèt li drèt. Nou pral dekouvri sa avè l. Paske sa yo pral fè a, sèl yon moun ki atenn petèt twazyèm nivo nan foli a ka panse ateri. Paske si w jis ou fèk ap fou, ou gen yon ti lojik ki di w kanmenm. Alò, Fritz Gérald Jean Jacques ki se konseye jiridik nan lopital Notre Dame, li pral esplike nou sa k lopital Notre Dame nan. Nou ap ede m di yo lè de bonsoir, mesye. Alò, swè nou pou emisyon jodi an, se ke pa gen voye wòch, pa gen youn nan yo k pete lè plon. M wè ke m te di yo konpòte yo byen, m wè yo ranje kò yo. Alò, n ap kòmanse pa Smoy. Bonswa, Smoy. Bonswa, Kaël. Smoy, gon bagay ke yo konnen w ladann. Bon, yo konnen w nan bann lòt bagay. Men gen youn patikilyèman ke nou viv avè w regilyèman. E ke nou panse ke nou pa t ap wè ankò. Avan ke n di kisa ke nou pral fè, ann kòmanse pa kanmenm rafrechi memwa telespektatè yo sou kisa k te Star Parade. Kijan l kòmanse? Kote l ye? Esplike nou. Bon, Star Parade, se yon enspirasyon, enspirasyon d'un moment. Paske, bon, petèt tout moun toujou ap travay e w ap obsève sosyete a, w ap gade anviwònman an, epi w rann ou kont ke gon bezwen ki nesesè la. Se menm jan avèk ou sot ap fè alizyon a sa toutalè a. E ou pale de kantite moun fou ki genyen yo, e nou rann nou kont ke pafwa, pa gen ase, donk fò ajoute. Oubyen gen twòp, fò retire. Donk petèt ke ane sa a, nou rann nou kont ke les fous manquent. Nou rann nou kont ke Smoy bezwen palye a mank de fou a. Epi, li fou pou sis. Alò, sa k pi enteresan nan istwa la, se ke de moun fou prezante, yon twazyèm aksepte yo. Non, men, m ta renmen di pou tout moun ki tande akizasyon moun fou a, ke depi talè l ap pede di m sa, kòm mwen aksepte yo, sa vle di petèt m yon ti jan zenzen tou. Men mwen pa t panse yo te nan eta sa. Kaël, se yon grenn bagay ki ka rasire nou ou konsole nou, se ke bon, nou gen lopital pou moun fou. Donk nou pa vrèman gen risk ke gen twòp dega. Paske anfèt, se pa kantite moun fou yo ki enpòtan, se kantite dega yo ki pi gwo enkyetid la ou ki pi gwo preyokipasyon an. Paske nou toujou renmen di, si pa gen foli, pa gen reyalizasyon. E foli an, si n asosye l a pasyon, paske m sonje, alò m toujou renmen di sa, epòk m fèk ap kòmanse fè radyo, m se nèg ki te konn dòmi nan estasyon radyo a. E m se nèg tou ki te pare pou peye direktè a pou l kite m vin fè radyo, olye ke se direktè a ki peye mwen. Donk se sa la pasyon, se yon foli si w vle, e ki gen pri li, e ki pèmèt ke tout moun benefisye, ni nèg ki fou a, e ni tout lòt moun ki nan antouraj lan k ap sibi foli a. Tu insistes pour nous convaincre? J'insiste pour vous persuader surtout. Tu veux retourner à Star Parade? Star Parade, justement, se bon, se yon ide Cette folie de grandeur. Voilà, nan tout foli yo. Paske nou kwè ke jodi a, nou nan yon sosyete ki gen tout eleman yo, tout eleman yo reyini, e resous, talan, opòtinite, potansyalite, jan nou toujou renmen di l, enfliyans, paske gen anpil moun avèk enfliyans, anpil moun a pouvwa anndan peyi a. E nou pa bezwen òm politik pou nou gen pouvwa, nou gen pouvwa natirèlman lè n ap gade yon seri de jeni nan lari a, de nèg ki pa t janm pase lekòl, ki pa t janm, kòman yo rele sa, al aprann kwakseswa, men ki gen yon ensten natirèl an tèm de prodiktivite. Pito pa met yon konklizyon nan sa w di. Ou mèt konkli kanmenm. Non, sa di lè w di anpil moun ki pa t pase lekòl. Nou fou men n pa vin a wòch. Alò, m ap imajine m kote trè souvan moun sa yo ateri. Ebyen se sa, e se domaj. Paske bon, nou rann nou kont ke kanaval la, pa egzanp, anfen, peryòd kanavalès la ke nou an plen ladan la jodi a, ki se yonn nan pi gwo fèt popilè peyi a, yonn nan pi gwo fèt kiltirèl peyi a, nou wè ki sa l devni. Paske mwen toujou renmen di ke nou sèvi avèk zouti nou yo pou nou fè tèt nou mechanste e pou nou fè lòt la mechanste, olye ke nou sèvi avèk yo pou nou konstwi, pou nou bati, pou nou reyalize rèv ki nan tèt nou yo. Donk, Star Parade pati de la, e nou rann nou kont ke nan peryòd kanaval la, jisteman, ki te yon moman kote ke nou n ap degrade, n ap avili, n ap demoli, etsetera, nou te ka eseye fè yon bagay moun tèt dwat ou moun fou ladan l, ankò pi fou. Non, petèt yon bagay ki gen lè tèt dwat, men ki soti a baz yon foli. Vwala, se sa. Donk, an gwo, se te sa lide. Se te petèt ale a kontresans, men pou nou mennen yon bagay ki fè nou mwens tò, ki blese nou mwens, ki pèmèt nou reprann konfyans nan tèt nou. Paske bon, nan yon anviwònman kote ke se pile y ap pile, kote ke se degrade n ap degrade, se avili n ap avili, ben, nou pèdi konfyans nan tèt nou, nou pèdi konfyans nan vizavi a tou. Donk, il fallait faire quelque chose, et Star Parade est parti de là. Men, Star Parade, se te anpil, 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 anpil lojistik. Paske se anpil lojistik, sèt, men ki pa t, kòman rele sa, yon gwo defi pou la senp e bòn rezon ke fòmil la, se te fè chak moun vini avèk yon moso solisyon. E se te sa lide dè le depa. Bon, e Star Parade fè prèv li, paske depi nan premye edisyon an, nou toujou renmen di sa, Star Parade, c'est l'enfant des contrariétés. Paske depi nan premye edisyon an, wòch ap voye sou Channmas, e Sonje bagay sa. Ou te trè kontrarye. Sa pa annik soti, rive nan zòn etnoloji, epi l oblije tounen. Nou te petèt parèt trè kontrarye. Men mwen kwè ke nou te gen fòmil, paske nou toujou di, ann Ayiti, kèlkeswa sa w ap angaje w pou li an, fò ou gen plan A, plan B, jiska Z. M kwè sa. Jiska Z. I think so. Donk, dèyè chak kontraryete, se opòtinite yo pou wè. Dèyè chak kontraryete. E se petèt yonn nan rezon ki fè ke nou pa t ni sipri, ni etone. E nou pral tounen sou petèt kontraryete sot nan lari, apre sa w vin pa sot nan lari, pou tounen vin sot nan lari. Mwen, m te patisipe nan youn ki te ekstraòdinè, men n ap kite l pou pale de li, paske li te tèlman, pa senp jès ke w te akonpli objektif ou a, montre a ki pwen li te mèveye. E te gen yon bann bagay ladan. Men m ap kite l pou toutalè pou n pale de sa. Donk, si m di Star Parade, si m mennen w la, tout moun di Covid, pa gen reyinyon, pa gen bagay kanavalès, pa gen anyen, pa gen moun nan lari, nou p ap ka bay gagann, paske kote w bay Ti Jan gagann, ou pase Covid li a, kèl fristrasyon, hein. Mais c'est ça. Au plaisir de ne pas donner de gagann. Et puis voilà que maintenant, tu es là devant tout le monde et on en parle. Et tu vas faire Star Parade cette année. Absolument. Mwen te di nou sa, m te pale, wi. M te di nou. Mwen byen renmen. Nou gon kamizòl la, se demare n demare misye mete l la, la pou mare l. Fò ta vin a de, pa yonn pou mwen, yonn pou. Alò, tou lè de pou mwen. Ou pral detwi ti lòt moun fou. Alò, twazyèm nan, quelle horreur. Mete l ladan. Mentnan, Kael, Kael. On a peur de mourir, pa vre? On a peur d'être blessé. Men w vle ale o paradi, men se pa grav. Mais d'accord, mais pourquoi fait-on un carnaval qui nous tue alors? Un carnaval qui nous dégrade, qui nous avilit, qui nous démolit, qui nous démolit. Alò, ou panse ke Covid la nou di nou pè a, nou onèt, nou sensè ladan li, kòm nou nan sincèrement vôtre. Hein? Alò, nou vle pwoteje tèt nou de yon maladi k ap fè ravaj sou planèt la, men ki, ofon, jodi a, lè n ap evalye rasyonèlman, nou rann nou kont ke, men, ekoute, se pa paske lapli ap tonbe chez le voisin ke l ap tonbe sou tèt nou tou. Donk, ann tann lapli a tonbe sou tèt nou pou n al chèche parapli. Donk, jodi a, mwen, m kwè ke nou viv petèt yonn nan pi bèl ane ke peyi a janm konnen. Pèsonèlman, l ouvri zye m sou yon pakèt bagay. Li ouvri zye m sou yon reyalite oubyen sou yon jistès petèt ke nou toujou neglije, paske nou plis kwè nan verite a ke nan jistès la. Jodi a, pèsonn moun pa kab fè nou kwè ke Covid-19 touche nou avèk menm fòs ke l touche lòt kote, pa egzanp, ki pi byen estriktire ke nou, ki gen plis mwayen ke nou, ki gen plis resous, ki gen plis atansyon, plis swen ke yo ka bay. Donk, sa ta dwe atire atansyon nou. E menm si nou ta Sen Toma, fòk nou wè pou nou kwè, men nou pa oblije Sen Denden, nou wè epi nou pa kwè. Paske jodi a nou wè ke li pa touche nou otan ke lòt moun yo. Alò, poukwa s'en inquiéter? Paske de tout fason, si se la peur de mourir qui nous inquiète, dabò fò nou di tèt nou, ben, de tout fason, un jour ou l'autre, ça va arriver. E pito l rive pandan nou t ap defann yon bon kòz, tan se kouri nou t ap kouri, nou te pè, epi li rive. Donk, mwen kwè ke jodi a, si nou vle vrèman pran apwòch e sove tèt nou an, li manke rasyonalite. Pa egzanp, lè nou antre nan restoran avèk kach ne nou, epi nou retire l nan restoran an pou nou manje, epi nou di viris la ret tann mwen yon ti moman paske la m ap manje. Bon, kite m fè yon ti manje kanmenm. Kite m fè yon ti manje. Sinon m ap mouri. Ou konprann? Oubyen bon, ban m yon ti tan pou m respire, paske si m pa respire, m ap mouri. Donk, nou pa konprann ke, ben, lè nou fò, quand l'homme est fort, les virus, quand les hommes sont forts, les virus sont faibles. Et quand les hommes sont faibles, les virus sont forts. Nou fò, nou pa menm rann nou kont ke nou fò. Donk, m ta renmen antre petèt nan yon diskisyon sou ekilib la, di ke yo te anonse ke planèt la, nou t ap tèlman sèvi mal avè l ke la planèt p ap ka konsome viris li yo, men se yon lòt detay, m pa pral antre ladan l. Se ke o pwen de vi ke sa k pral rive planèt la, yo te deja pwograme l, ke nan eta de la polisyon, la couche d'ozone, gon bann d'eleman ki te la, yo te di pou ke planèt la kòmanse pa vin fèb li menm. Paske nòmalman, li te dwe kapab, paske kisa k konsome viris la an Ayiti? Se estrikti nou, se lanati. Tu crois vraiment qu'on a peur des virus, nous autres, lè w ap gade nèg k ap netwaye machin yo nan lari avèk dlo kannal? Alò, onètman, Kaël, hein? Non, mwen pa pale de nou menm antanke imen ayisyen, m ap pale de structure de la nature dans la zone dans laquelle nous sommes. Et aussi bizarrement que cela paraisse, deux îles, deux peyi nan menm il, viris la frape yo de manyè diferan. Sa k pi vilnerab la, se li k pa pran frap la. Voilà. Ça veut dire qu'il y a quand même une justesse divine, comme tu parles de justesse. Ouais. Alors, on va introduire quand même l'autre fou furieux qui est là. Ouais. Non, je ne suis pas en train de l'insulter, s'il vous plaît, les téléspectateurs. Tu es en train de le consulter, il est médecin. Je sais de quoi je parle. Zòt fè 2 zèdtan avèk yo, mwen konn sa m pran. Kounye a la, yo ret poze, ap pran pòz moun de byen yo, m ta renmen nou wè yo, o natirèl. Donk, kisa k rive nan Star Parade ane sa? Paske, anfèt, poukisa Star Parade ane sa? Ou fè bon demonstrasyon, men kijan fè yon moun tèt dwat, menm si ou un petit peu zenzen, bon, ou menm konnen ke ou nan stad kamizòl de fòs la, men kijan yon moun nan tèt dwat, yon bagay ki petèt pa obligatwa, byen ke anfèt l obligatwa, paske sa l fè kòm byennèt e sa w vize a, se yon bagay ki nesesè sèjousi. Rete konsa, olye l chita l kite kò l trankil, piske chaje pwoblèm, gen pwoblèm finansye, anyen pa mache, tout bagay fèmen. Le soir, on annule presque la vie nocturne en Haïti, ce qui est en train de tuer les artistes. En les gardant vivants, quand même, hein. Enfin, espérons. Tu vois, ils mourront de faim, mais pas de Covid. Tu vois, et est-ce que quelque part, ou pa ta dwe di, bon, c'est renvoyé à l'année prochaine? Parce que l'année dernière, tu l'avais fait. Non. On a essayé de le faire l'année dernière, on n'a pas réussi. Parce que, bon, à la dernière minute, te gen tout dispozisyon ki te pran pou fèmen peyi a. Donk, fèmen kanaval la tou. Ou sonje trè byen. Donk, li pa t fèt. Donk, sa vle di m fè eksprè m rale kesyon pou montre ke menm yon ane tankou ane dènyè, kote o moman ke pou l te fèt la, li pa t fèt, byen ke pa t gen tout sa k gen la kounye a, ou te admèt pou pa fè l. Kijan w fè? E ou te blese l'année dernière du fait que. Men an fèt, e se sa detay enpòtan, chak ane, depi 2008, Star Parade fèt. Paske depi nou pibliye tèm nan sèlman nan tèt nou, l fèt. Paske kisa n vle pataje avèk odyans lan, se yon eta despri, se pa yon evènman pirman fizik ke l ye. Sètadi li virtyèl nan tèt nou byen avan menm ke virtyèl la te egziste. Donk wi, men ane dènyè kanmenm, aprè dènye eksperyans ke w fè a, kijan w fè ke sitiyasyon pire que celle de l'année dernière? Kijan w fè rete? Ou panse ke ane sa a li pire? Wi. Non,. pou nou, li pa pi, paske nou viv, nou travèse eprèv la. Sonje m te di nou l fou, pa vre? Wi, nou travèse eprèv la e nou fè evalyasyon e nou rann nou kont ke, ben, ekoute, nou ka fou, men nou p ap voye wòch. Paske si nou vle fè yon bon evalyasyon, e nan yon peyi kote ke yo di, ben, nou pa konn konte, nou pa konn kalkile, nou pa konn evalye, men pou nou wè si efektivman nou touche, se pa nan lopital la pou n ale. Se devan simityè a pou n al kanpe, pou n wè ki kantite moun k ap antre. Donk, jodi a, si m mennen w devan, bon, ou ka petèt pè, men bon, si n al kanpe devan simityè a, nou p ap kanpe twò pre simityè a, men nou ka kanpe devan pòt la pou nou wè ki kantite moun ke n ap antere, konpare a sa ke y ap rapòte nou nan lòt peyi ki vrèman byen estriktire, avèk anpil mwayen, resous, bòn fwa, disiplin. Donk, nou rann nou kont ke gon bagay ke fò n al kreze, gon bagay pou n al chèche konprann. Byen ke, tu sais, gen de done, yon ti jan kontrè, ki di ke menm jan kansè se chimyoterapi ap tiye w, aparaman kovid la se vantilatè ap tiye w. Ke se lè mete moun yo sou vantilatè, ke yo rann yo kont ke moun yo ap mouri, paske sa ke yo pwograme a, sa ke yo te vle a, ki te mete vantilatè o moman de pwoblèm poumon an, yo rann yo kont ke se koagilasyon sangin, yo rann yo kont ke se yon bann de lòt bagay. Pa bliye, se yon maladi ki nèf. Yo poko janm fin fè etid pou li. Enben vwala, m byen kontan ke w fè alizyon a sa, Carel. E m si e sèten ke jodi a, nou gen plis moun ki viktim a leksteryè ke moun ki viktim anndan peyi a.